Kounya la m kanpe, m fre, pa gen moun k ap ka konn tiye m non. Malgre m ap mache nan vye pousyè. Kounya la m pi an sekirite. Kounya si m pa t chanje, m pa t ap santi m fyè konsa non. Soulye a nan pye m, m santi m byen fyè wi. Lè m konsa. Malgre si yo kwaze avè m, pa gen moun k ap konn tiye mwen menm. Men, fò m fè yon jan pou m bay machann nan kòb bonbon an avè kòb sipè a. Si m pa ba li l, m nan cho pi rèd. Paske m gen dwa pale konsa la, yon kote m ap pale konsa, yo parèt sou mwen. E konsa yo, fò ta di yo gen yon pwen. E vre, fò ta di yo gen yon pwen. Men, mwen dja fè jan pou m ba l kòb la. Bonswa mesye. Bonswa. Yon enfòmasyon m ap mande w silvouplè. Wi, pale non, m ap tande. Ou pa rekonèt yon mesye ki rele Machemal nan zòn nan? Machemal? Non, m pa rekonèt Machemal. M fèk vin abite nan zòn nan. E gade m ap gade kòman m wè zòn nan. Kòman zòn nan tris. Kisa mesye ap gade la? Machemal sa, l fè manman m pase yon tray. Enhen, pa ban mwen menm. E li m bezwen wi. M pa rekonèt moun konsa nan zòn nan. On manman m wi ki t ap vann on ti komès, li t ap vann on sipè koko avèk on ti bonbon. Pou l te wè si l te ka peye kay la, men kay la bout sou li, li pa janm ka peye l. Kounya, m ap chache misye pou l ban m kòb la, li pa janm ban mwen. E gen yon lòt ankò ki rele Valson, li dwe manman m 250 dola, li pa janm peye l. E a la rechèch m ap ale a la rechèch. Enben, nan a la rechèch sa, si w ta jwenn youn, e souflete pou souflete. Lè w jwenn misye menm, e souflete pou souflete misye. Souflete ankò, wè ti kouto sa? Depi m jwenn li, pike m ap pike l. Pa konn sa m ap fè. Wi, men pa ou pa bezwen avanse non, e pa ou m ap pike. Enben, ou pa sipoze touye m a nèg ki rele Machemal la. Men kay manman m bout li pa janm peye l. Ah ah, sa w di m la? Ou pa bezwen pike l non, sè. Pa bezwen pike l, mwen m pa kache di w sa. Depi m jwenn li, mwen k konn sa m ap fè avè l. Non, pike a pa ladan, pike a pa ladan. M pa konn sa w ap di m la. Ou gen dwa pran nèg la, sitou ou plis moun ke granmoun, ou gen dwa pran pou mache avèk granmoun nan, fout li kèk grenn talè pou l remèt ou kòb la. Men ou ap mache ak kouto. E konnen w pa konnen, ou fèk vin abite nan zòn nan. Men kay manman m bout, e nan raje a l ap dòmi wi. Enben, ou fèk vin nan zòn nan, se vre. M pa ka kounya m fèk vin nan zòn nan pou m ap tande sa. Koulè monchè. A monchè, ou mèt. A, mwen m pa konn sa w ap di m la mwen menm. Ou mèt jete kouto a. Jete kouto? M ka tou fè tray ou avè l la wi. Men tenten. Enben, madanm, ou mèt ale. Ou mèt ale. Enben oke, mesye. Oh. E pa manzè vin pou bon. Men tenten. Kounya l ap chache m a kouto pou l pike m. Wouy. M pran. Jezi. Bondye. Si Bondye pa t fè m chanje m la, m pa t chanje m mete bagay sal sa yo sou mwen. Bon, ti dam nan t ap vin kwaze avè m la, li t ap ban m yon kout kouto bò kou chèch mwen an. Fò Bondye fè yon jan pou l fè m jwenn kòb la kanmenm pou m bay machann nan. Ebyen, bon m deplase. M pa ka rete kanpe nan eta sa konsa pou yo mache ak kouto dèyè m pou yo pike m. Fò m jwenn yon jan pou m fè pou m travay. Sa konpè, kòman ye la? Mwen anfòm wi konpè. Mwen konpè, konpè, kòman aktivite yo ye la? Fò mwen ta ye ti bèl di konpè. E bon, fò m ta ye menm. E konpè. Men, ou ka esplike m avèk kiyès m te sot kwaze la? Ak kiyès ou sot kwaze la? Ansanm avè dam nan m konn achte nan menm kredi a. Nan dam nan menm wi? Wi, a ti pitit la. M kwaze avè l. Se dam nan t ap tiye w, monchè. Bon, yo pa t ap konn se mwen tou. Yon kote m kwaze avè ti pitit la, ti pitit la mande m, bonswa, yon enfòmasyon m ap mande w wi, silvouplè, ou pa konn yon nèg ki rele Mache Mal? M sezi. Te fin rekonèt konpè. Wi, m fè o, m pa rekonèt moun konsa. Li di konsa, an ti moun, an mesye ki konn ap mache an bout pantalon, kepi l toujou pa pwòp, li toujou pa pwòp, li sal. M di, enben oke, m pa rekonèt moun konsa. Li di, enben oke, m ale. Lè l fin ale, mezanmi, m vire do m, m deplase. Lè m fin deplase menm, m vin wè avè w m kwaze kounya la. Esplike w pwoblèm mwen. O men, fò m fè yon jan pou m degaje m pou m pot kòb la ba li. Mwen m dwe 300 dola. Bon, e ou menm, konbe w dwe la? La surtout, sa ki la, m dwe 200 dola. Se 150 dola m kwè m te dwe. La surtout, avèk ti sipè. Mwen m dwe sipè plis kraze m toujou. Sipè yo pi chè, yo k pi chè wi menm. Non sèlman yo k pi chè, yo tèlman chè, anfen. Epi tou konpè, m pa di w ki pwoblèm ki genyen nan sa. Menm kote a, yon ti kè m ba l. Te kwè, pandan m voye ti gason an, sa w te kout la, pitit gason an, m voye l, an machin teke l. An konpè? Machin nan teke l, li teke l pow, li antre anba machin nan. Konpè? Wi. Konpè? Wi, konpè. Woy! Mwen menm di son ve. Ha? M di w son ve ki dèyè l. Sa k fè. Genlè misye te konn jere w? Misye m te gentan wè li pa t ap rete. Yo di w sa te renmen w konpè? Wi, li te renmen m. Li te gen yon twòp madichon nan dèyè l. Madichon yo te twòp nan dèyè l menm konpè. Gen madichon yo konpè. Twòp ve. E lè li konn ap joure w, yo pale dan avè yo konpè. Non, mwen, m pa janm konn di l anyen. Genlè e Bondye k ap kale l. Men konpè, bagay sa Bondye pa ladan l. Pou machin nan annik teke l, li antre anba l ankò wi. Wè sa posib konpè. Non, sa posib. Menm non konpè. Kounya la, menm kote a tou, machin nan plat misye. Non konpè. Wi. Konpè, plat ou di m, kan tu as venu l pran vann. E pa misye ap pase m nan tenten kounya konpè. M panse on moun serye w te ye wi. On moun serye m ye konpè. Kouman sa? Kounya w ap mande m si yo e plat li plat, èske se on kawotchou a vann te ye. Epi kawotchou a vann pou pran m? Mesye, enben konpè men, m pa ka fin esplike w tout bagay sa yo non. Se sa konpè m prale. M wè e nan tenten w ap pase m nan. A monchè, e pa nan tenten w ap pase m monchè. Paske m pa ka pale avè w, e pa nan tenten w ap pase m monchè, e pa konpè m ye menm. Epi w ap pase m nan tenten w ap di si e te kawotchou, èske l te gen van. A monchè konpè, fò m mande w sa. Mande w si e pa li te pran. M pa nan bagay sa avè w papa. Moun konn gen van yo pete wi. Non m pa renmen sa avè w monchè. M ap pale avè w, m ap pale serye avè w. On ti van ye monchè, on ti van. Pi gason an, pandan li t nan kawotchou epi machin nan pase sou li plat li. Li pase sou yon pito. M pa renmen stil ou non. M wè depi lontan nou te pi byen zanmi. Kounya m pa konn se poutèt ou chanje a sa k fè w ap di ti bagay yo. W ap di o kawotchou van, w ap pale. M pa renmen stil ou menm konpè. Ou konpè? E m ap di sa tou. M pa konn kòman lanmou an fèt. Ou tcheke li plat ki anba machin nan. Gade ou pi konn depi yon bagay. Ebyen konpè, m ale. Ou ale konpè. Ebyen lage nou. A, ebyen nou tou lage ansanm. Ebyen fò mwen m chanje tou. Fò m chanje. Paske si yo jwenn mwen, y ap tiye m. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. Si yo jwenn mwen, y ap tiye m. Kounye a m bay pase may sou yo, yo pa ka tiye m. Yo pa konn se mwen. Bonswa mesye. Mwen ye fòm mwen ye. Mwen ok. E yon enfòmasyon m ap mande w wi. Pale non. Ou pa rekonèt yon mesye ki rele Mache Mal nan zòn nan mwen? Mesye Mache Mal, m konnen wi. Di m non. M konnen misye, misye gon mawon sou li. Avèk yon pantalon ble jeans. Kisa? Avèk yon tenis nwa. M sot kwaze avè l la wi. Li di m konsa l fèk vin abite nan zòn nan. Misye bon sou ou monchè. Li bon sou mwen. Ou wè figi misye? Ou wè figi l? Wi. Oy. Ou pa ka fè foto l lè w ap pale? A pitit, m pa gen telefòn nan menm. M san telefòn. M pa gen telefòn. Wè jou m kwaze avè l mache masa, sa m bliye m pa fè l. Wè ti koton sa avè l m ap mache pou m ka pike l. M ap tiye l, m tiye sou kou l, pizi l pou l. M pa kache di w sa, sa m bliye m ap fè l. Li gon on bwa fen, e on kou bwa fen, m pa konnen an, mwen m pa ka di l pitit. A, la m ap pike l, m pa kache di w sa. Wi, wi. Epi mwen fi, mwen pi gran pase w. Li pi gra pase m, menm si l pi gra pase m, mwen menm ki konn sa m ap fè l, m gen plis fòs ke li. E mwen? Wi, pitit. Yo di pou l fè de bon frape li tonbe. Pitit, m ale. E wi, m ale tou mwen menm. M pa piti, non pitit. O mesi. Si m pa ti jwe la. Wi.